Well guys, m poko ka al plante, l ap fè lapli, tanperati lan vrèman fè frèt. Epi, m ap gen lapli jodi an ki se mèkredi, m ap gen lapli jedi, m ap gen lapli samdi, m ap gen lapli lendi oubyen madi k ap vini an. Sa vle di ke m poko ka plante pandan 2 semèn k ap vini la yo. E fòk mwen tann li sèch, epi tou fòk tè a prepare pou m kapab plante. So, men pou le moman la, m ap mete sistèm satelit nan traktè la. M gen 2 glob ki anlè a la, fò m al moutre nou anlè a. E, w ap wè li chita la, glob sa ke m apèn mete la, m pral mete e fin fè sistèm elektwonik ladan, ki se mete kouran ladan, pou m ka fè kalibrasyon pou tout bagay mache. Sa se anlè a, e se konsa anlè a pral ye. Sa se sistèm satelit ke m genyen, ki rekòd tout kote ke mwen plante, chak kote ke mwen plante, li rekòd li ban mwen. La sa m gon sistèm irigasyon, ki se yon bagay ki poko, m di se sèl mwen menm ki genyen nan mond lan aktyèlman la, poko gen okenn moun ki genyen, paske se yon bagay ke nou fabrike e ki pral mete dlo nan chak grenn kote ke m plante mayi an oubyen pwa. Sa vle di ke m pa bezwen eksplike bagay la sou entènèt twòp pou l pa soti. But m gen pou moutre nou. So, satelit sa li menm li pre, otomatikman m ap plante, li record tout kote ke mwen plante yo. E tou m gon sistèm irigasyon ki pa fèt menm jan avèk tout sistèm irigasyon yo, kote ke mwen pral wouze plant lan san ke mwen pa bezwen jete dlo anlè l. So, dlo a prale nan pye mayi a. So, m pa bezwen eksplike twòp pou m pa bay tout bagay yo poul yo la. But, paske m gen bagay pou moutre nou nan apati de jen, jiyè, out k ap vin nan. E se yon bèl bagay ki se yon bèl teknoloji ke li ye. So, m gentan fin mete brakèt lan, mete glob yo. Kounye a la ke mwen pral fin fè mete kouran ladan l, pou m ka mete kouran, aprè sa m kapab fè kalibrasyon. Kounye a la, lòt bagay ke m pral moutre nou pou m kapab desann, sa se kote ke m pral mete mayi yo. E m gen 1, 2, 3, 4 benn. So, an nou desann pou n al gade sa k ap pase anba a. Akoz planter la pa chita, m oblije mete chèz la, m ka kanpe sou li. But, men kote ke m pral record tout kote m ap fè yo, se la ke m pral mete yon vav, pran sistèm idwolik sa, konekte li nan vav sa, epi m pral mete solenoid elektwonik ladan l, pou m kapab mouvmante kawotchou an, otomatikman m plante, pou lòske sistèm irigasyon k ap vini, k ap pral pase nan mitan mayi yo, pou l kapab jete dlo, yon fason pou m kapab tcheke bagay yo. M di w la, m pa vle ba nou tout bagay yo yon sèl kou. But, apa de sa, e gen kèk ti bagay ke m ap fin fè ladan l. E tank sa gentan fini, bon, ane sa m pa t mete starter la akoz starter la vann twò chè. E kantite starter ke m t ap achte pou m ka plante l t ap koute nenpòt 60 000 dola a 80 000 dola. So, m abandone sa akoz pri yo moute chè. Ou konnen tout bagay chè nan mond lan, m oblije retire sa pou m ka fè yon lòt bagay. But m still gen nitwojèn nan, nitwojèn nan tank lan gentan pran, gentan prè, plonbri tout bagay. So, ponp sa gentan fini. Fin plonbri tout bagay, elektwonik, pulse width module, presyon, flow, tout bagay la. Sa vle di ponp, filter, in, out, epi tout bagay ale nan 2020 an, m ka kontwole. So, planter la gentan fini nèt, sa fini nèt, se sèlman kèlke ti bagay m ap fè ladan la. A sa se dlo kote ke si m bezwen flush sistèm nan, m ap met gon kab k ap soti la, ale nan sistèm, m gen pou m fè yon sistèm plonbri yon kote la, pou m kapab konekte li, sa poko fèt, pou m kapab konekte li, mete dlo a tèt frèt. Apre sa, ki lòt bagay ki genyen pou m moutre nou? Bon, plonbri sa li menm, tank sa, m bezwen konekte li avèk tank sa, akoz li, tank sa yon ti jan pi wo, gen gravite ki pral moute lwil la pral, m di lwil, likid ke m ap gen ki se nitwojèn nan, ki pral nan tank sa, l ap bagay, m te mete yon vav elektwonik anndan, otomatikman, m ap mete yon vav elektwonik lan, yon vav elektwonik ki chita la, vav elektwonik sa, pandan ke m anndan traktè lan, otomatikman, m fini itilize tank sa avèk nivo. M peze yon bouton. Mete yon switch. Momentum switch. Parèt la. Pase switch mwen. M ouvè e tank lan. Otomatikman. E gravite poko rive avèk nivo. M etenn tank lan. M poko janm ap itilize tank sa. Toutotan ke tank sa pa rive avèk nivo. Epi m pase switch mwen. Tout rive avèk nivo. Pou gravite pa al overfill tank sa pou l ap jete likid. Ok? Rete sou off. Ki lòt bagay ankò ki rete pou fèt la? M gen pou m fè, m ap fè plonbri nan sistèm sa pou le moman la. Tank sa, li gen yon three way valve, input, output, output. M gen pou m konekte li avèk pati sa ki la. M ap mete yon 90, sa gentan yon 90 degree. M ap mete yon lòt 90 degree pou m vire li konsa. Sa se yon 45, li pa bon mwen, but m bezwen 90. Ki va chita konsa, ale nan tank sa. Epi tou, baton, tann tanperati an fini, solèy leve, plante, rekòlte tèt frèt. Ok? But pou le moman la, tout bagay prèske fini. Prèske, prèske fini. So, men di m avèk 99.9.9 konbyen. Se sèlman 100% ke m pou pran, pa fè, but se sèlman sa ke m rete. But m pral fè sistèm elektrik nan sa pou m ka konekte kouran nan altènatè a pou tout bagay tèt frèt. Pase yon bòn jounen, travay rèv nou, travay sa ke nou renmen, men Otech renmen nou, pataje, like, sipòte, poze kesyon, m la pou nou, ok? Love. Manman, pa gen anyen m pap fè pou ou.